Bonjour madame Michel-Ange, kijan w ye? M trè byen, gras a Dye. Ok, jodi a nou di w mèsi paske w dakò reponn kesyon nou. E jan tout moun konnen l, tout moun t ap gade l la sou rezo sosyo yo, kote e videyo pitit ou ap fè la une, ap fè viral sou rezo yo. Kote gen yon jenòm e k ap ba l yon zam, li di l pa bezwen zam nan e manman l ap kale l. Ou se manman e ti pitit sa. Wi. Esplike nou, èske se ou menm ki ba l pawòl sa oubyen se ti gason ki met pawòl, ki di pawòl la konsa konsa? Se mwen menm ki te di li depi lè l te piti, m te di l depi l antre nan chimen, m ap bat li, m ap fè lapolis kado. Jiskaske li kenbe li nan tèt li, li di konsa, lè m pa t la tou non, mwen pa t la, mwen te. Ki bò zòn nan rele ankò, kote w te di m nan, Matisan. M ret Matisan, mwen menm m pa t la, e lè m pa t la, m al degaje mwen. M al chache yon bagay kounye a pou m fè mwen m pa jwenn li. Kounye a e lè m vini, m wè videyo pitit mwen sipliye tout kote, menm bò lakay mwen, yo rele m yo di m sa. Lè m just mwen parèt, mwen yo mande kot paran timoun nan, men m parèt avè pitit mwen, e pitit mwen li ye. Men gen moun ki ta fè kwè ke ou te okouran de aksyon an. Kisa w kapab di nou? Èske se lakay ou sa fèt oubyen èske pandan w sòti? E pandan m sòti, aksyon an fèt dèyè do mwen. Mwen pa t konnen, lè m vini, yo montre m li, kounye a m pantan, m di se o. Kiyès ki fè videyo a? Li di se bandi ki fè li, ki fè videyo a pou li. Kounye a men men Matisan m rete mwen menm. M ret Matisan. Men depi aprè videyo a gen anpil moun k ap eseye jwenn ou, pou yo ka pale ansanm avè w, ka bay timoun nan èd. Èske w jwenn apèl lòt moun sou sa k pase a? Non, mwen jwenn apèl wi. Tankou mwen jwenn apèl la sou yon lòt telefòn moun mwen jwenn apèl la, telefòn mwen te gen chajè m pa t gen sim. E yè aprè swa moun nan banm yon lòt zanmi m banm 30 dola m achte sim nan met sou bwat la. Kounye a m ap plede chak swa. Yè swa m jwenn apèl mwen rele mwen reponn. Li di se ou menm ki manman pitit la? M di wi se mwen ki manman pitit la. Kot papa pitit la? M di men l anfas mwen la. Li pale avè m, li di anben, jwenn avè mesye sa pou l ka fè m pale sou radyo a, pou l ka voye frè m rele mwen, pou m ka jwenn èd pou m ba timoun nan. Timoun nan pa t al lekòl. An, li poko janm al lekòl? Non, li pa janm al lekòl. Yo de a pa al lekòl epi mwen m pa gen, m pa. Konbyen timoun ou genyen? M te gen 7 timoun, m pèdi 2, m ret 5. Ok, men e piti sa, ki laj li? Li gen 4 an, men li poze. Li gen 4 an. Li gen 4 an? Wi. Li poko al lekòl ditou? Non, li poko janm al lekòl ditou. Ki bon non li? Billy Watson Benoît. Watson Benoît. Kisa k fè l poko al lekòl? Mwayen ou pa gen? Mwayen, m pa gen mwayen. Billy, ki je crois, mwayen m pa gen. Si m te gen mwayen, m t ap ede li. Ok. Al la jiyè la pou l ta kontinye ta al lekòl toujou. Mwen m pa gen mwayen mwen menm. Men nou wè se yon timoun ki trè eveye, si l ap bay gwosè repons sa, li poko al lekòl toujou. Li trè entèlijan. Paske li entèlijan. Si ti gen de timoun ki t ap prese preve manman l, t ap fè manman l pran kout kòd. Jan l pale a la, tout moun renmen kòman l pale, li di kiyès ki ba l. Yè li mwen mande l kiyès ki ba l prensip sa, li di se manman l ki ba l prensip la. Li tou kapte l nan tèt li, moun yo felisite li, yo ba l yon ti kòb, yo di lòt semèn nan la, yo ban m nimewo telefòn nan, yo rele m yo sa, yo di tann m ap rive sou ou wi, ki kote mwen te, m di mwen nan ki kote sa. Matisan. Matisan mwen te, y ap vin, e si yo ka jwenn mwen, m di wi, y ap jwenn, m ap jwenn mwen, m pa mache. Poutèt nou menm, mwen m pa sòti. M te konn al nan jèn, m pa al nan jèn, e poutèt de bagay piti sa m ap regle a, wè m pa al ankò. Men lè lòt fanmi w wè videyo sa, kisa yo di w? Fanmi m ap pale tenten, lè fanmi m di m konsa, poukisa m pale, m wè piti sa lage videyo a. Mwen di, bon, se pa mwen menm, se li menm ki gen lespri, ki gen timoun ki gen 4 an sa, li gen gwo lespri sa, li kapte bagay sa manman l di. Nou pa byen pale, nou pa bezwen ban m pwoblèm poutèt pitit mwen, lè m t ap fè pitit mwen, nou pa t ede m. Se mwen menm a mari m ki te ede, ki met timoun nan. Mesye sa jwenn m a 4 a 3 timoun, li fè m pèdi youn nan men l. E li menm ki degaje l fè antèman pitit mwen, mwen toujou ret avè l. Papa timoun yo mouri. Ou di w gen 2 timoun, youn poko al lekòl, ki laj premye a? Men manzè gen 8, 9 an sou tèt li. Li poko al lekòl menm? Non, li poko janm al lekòl menm. Men kisa w fè kòm aktivite? M p ap fè anyen. Anyen m pa fè. M pa fè anyen, menm e chita, mari m nan ki konn ap brase, ba nou, fè ti kòb nan bòlèt, ba nou manje, apre sa pa gen mwayen ankò. Men sa k fè w pa regle la? Èske se vle w pa vle oubyen mwayen w pa gen? Mwayen m pa gen. Mwayen m pa gen. Si m te gen mwayen, m t ap ede yo. Kisa w ta renmen fè kòm aktivite? Sa m ta renmen fè, biznis m ta fè bò lakay mwen. Biznis. Ki biznis? Tankou biznis lan, tankou vann diri, pwa, bagay, lwil magi, tout bagay, tout grenn bagay moun ap vann nan lari yo, sa m ta renmen vann bò lakay mwen. Men lè ke ou te aprann nouvèl sa ki t ap sikile sou rezo sosyo yo, kòman ou te fè konnen ke se pitit ou? Paske se tras sa mwen wè nan fann nan, mwen wè se pitit mwen li ye. Menm ke l ta gen pwoblèm, li ta mouri, m mande Bondye padon li mouri, se tras sa ki pou fè m konnen pitit sa. Ok, ok. Men aprè videyo sa k ap fè la une, ki viral sou rezo sosyal yo, kijan w wè tèt ou nan sosyete a? M santi m tankou m pa santi m wont non men m santi m piti ap voye m anlè. Piti ap voye m anlè a langay li. Pa rapò a prensip ou ba li? Pa rapò a prensip mwen ba li, l ap voye m anlè. E poutèt sa, m kenbe men avè li. Gen moun ki mande m li pou m fèmen l òfelina, m di non, m p ap fèmen pitit mwen nan òfelina. Watson gen 4 an. A ki laj ke ou te ba l prensip piga l antre nan bandi sa? A ki laj m ba l prensip la depi sou 1 an. 1 an edmi m ba l prensip la, li tou kapte li, li tou kenbe l nan tèt. Men ou te toujou ap di l sa? M toujou ap di l sa. Lè m di l sa, li di, bon oke manman, li lè l kòmanse gen lespri, li wè sa l di, sa m di a, se verite li ye, li pale, li di, anben oke manmi, m p ap fè sa ankò, m p ap antre nan bandi pou pa fè lapolis kado. Men jodi a la, e tout entènòt yo y ap gade w la, e ki mesaj, kisa w ta renmen ke yon moun fè pou ou, k ap gade w la? M ta renmen pou jounalis yo fè yon bagay pou mwen avè piti a pou voye piti a lekòl pou m ka bon m met mwayen nan men m pou m al degaje m pran lari a pou m bay aktivite mwen. M pa ka ret chita nan kay. Men ou ta toujou vle rete Matisan? Non, m pa ta renmen ret Matisan. Ou ta renmen kite Matisan? Wi. Si w jwenn posibilite pou kite l w ap kite Matisan? Wi. Pou ki rezon ou ta vle kite Matisan? Paske gen twòp dezòd, m pa ka tande bri piti a, m pa ka tande bri tou. M pa ta renmen al antre pou fè m an bagay li nan geto, m pa fèt li nan geto. E lopital mwen fè piti a. Raple nou non w ankò. Watson Benoît. Non pa w. Michel-Ange Montfort. Èske ou pa gen yon nimewo kontak si yon moun ta vle e jwenn ansanm avè w? Non, m pa gen nimewo kontak. Ou pa gen telefòn? M gen telefòn. Bay nimewo a. Bay nimewo a. 47 58 81 84. Ok. Nou kapab rele kontak sou WhatsApp nan 48 48 92 35. 48 48 92 35. Raple nimewo ankò. 48. Nimewo pa w la. Nimewo pa w la. 47 58 81 84. Ok, dakò, mèsi. Watson, ou wè ti mo ansanm avè nou? Pale non. Kijan w ye? Kijan w ye? Pale non, pale non. Pale non, piti. Di w byen. Anfòm? Di wi. Pale non. Pale avè nou. Kòman w rele? Kòman w rele? Watson. Watson kisa? Watson kisa? Ok, li Watson timid? Li timid. Sa l te gen nan vant? Sa l te gen nan vant? Li boule, li te boule. Ok, se la l te boule a? Wi. Ok, ok. Watson, ou pa ta renmen al lekòl? Di wi. Ta renmen al lekòl? Wi, ok. Kisa w ta renmen ye nan lavi w? Di jounalis. Jounalis? Wi, Ok, ok. Ou ta renmen jounalis paske ou fini lekòl? Wi. Ok. Mèsi. Watson. Benoît. Watson Benoît. Vwala, e zanmi entènot. Se konsa nou t ap pale. Bon, madam, yon dènye mesaj, yon dènye mo. Yon dènye mesaj. Kisa pou m ta di? Bon, m ta di nou mèsi bokou, mèsi. Mèsi anpil poutèt sa nou n ap fè pou mwen, menm afè timoun mwen yo. Pou m ta di nou mèsi pou timoun nan, de timoun sa yo ta al lekòl menm pou m ta al brase m peyi, pou m ta al brase pou m ka ede yo lekòl, pou yo lekòl. Ok, dakò. Dakò. Vwala, e se konsa, nou tande koze yo, e la nou ansanm avèk.